sikilè 114-2 ki pral soti. Pèp nan peyi etranje yo, pèp ayisyen an, tout sa k pral pase nan peyi a demen, se Unibank ki responsab li. Si gen moun ki mouri, si gen moun ki blese, si gen bagay ki brile, se Unibank ki responsab. Se Sogebank ki responsab. Se ministè finans ki responsab. Se bank santral ki responsab. Tirè, eskize m, sikilè 114-2 an ki mande lè w al pran lajan pou yo ba w li an goud. Se tankou yo pran nou pou yon pakèt egare. Okontrè, m ap pale la li bon pou yo wi. Lè w ba moun yo goud sèlman nan transfè yo, ebyen pral gen yon rate dola atifisyèl. Lè m di atifisyèl la, yo pral sere l yon kote. Moun klas mwayèn p ap ka fè biznis. Pral gen ogmantasyon enflasyon paske p ap gen dola pou moun al achte. Pral gen yon rate pwodui. Fò ba moun yo kòb yo an ameriken. Epi tou, gen 23 mil moun a 30 mil moun ki pral pèdi travay si sikilè sa antre an aplikasyon. Pitit Desalin mande nou pou nou fon sèl avèk mezon transfè yo. E m tande yo di se spekilasyon ti mezon transfè yo ap fè ki fè gen pwoblèm ekonomi sa a. Bon mezanmi ti malere sa yo, sa Sogebank di yo fè li fè? Sa Unibank di yo fè se li yo fè? Kote ti malere sa yo k ap fè spekilasyon? Nou vin denonse sa. E sa k fè demen maten nou ka gen anpil bagay ki pase nan peyi an. Si sikilè 114-2 an antre an aplikasyon. E sa k fè m panse l te enpòtan jodi an, 11 jou avan sikilè sa a yo vle mete an aplikasyon pou toufe nou, ebyen nou vin rele anmwe pou n anonse tout sa k pral rive nèt. Se Unibank, se Sogebank ki responsab. Paske se yo ki te bay bato diri, yo te bay bato farin. Yo pran pouvwa ekonomik nan, yo pran pouvwa politik nan, yo mete l o sèvis yo. Ebyen, m vin denonse sa devan laprès pou tout sa k pase nan peyi an, pou yo pa di se moun politik, pou yo pa di se lòt moun, men se bank yo ki responsab.